Malere Kote w ye? Mister Josué. Malere pa chyen, nou pa dwe meprize yo. Yo tout se kretyen. Cheri, m fè tout jounen an m ret san manje. Kounye a men alojeli tonbe pou m dòmi san manje ankò. Gade, menm lanp m pa ka limen. Menm vye lanp la, menm gaz li pa gen, menm 10 goud m pa ka jwenn pou m achte gaz. E jan nou ye konsa, kounye a m leve konsa ou pral nan jaden ou kite m nan kay la pou kò m. Enben cheri, n ap reziye nou, jan l vini an n ap pran li paske yon jou n gen pou n pa itilize sa ankò, se a dèlko jeneratris nou pral gen lakay nou. Menm sa la m près anvi voye l jete. Enben cheri, menm si sa, menm si m konnen ke nou p ap ret konsa rèv nou gen pou l reyalize, men e pa konsa, kounye a la gaz pral pran m, kounye a w pral pati ou pral kite m nan jaden, si m pa gon vye zanmi ki vin la ki pou ban m yon bagay, m p ap ka jwenn anyen pou m manje. M santi m bouke a bagay sa. Enben, demen si Dye vle lè n leve, chèche yon kote w jete w, mwen m pral nan vye jaden yo, m ap wè kote m jwenn kèk mango m manje. Sa vle di pou m chache yon kote m jete m nan, kote m pral jete, ou voye m nan vwazinay? Enben cheri, bon sa pou n fè? Anben pa gen pwoblèm, jan lavi a vini n ap pran l, m konnen nou p ap ret konsa. Anben kouche non. Ou pa menm limen lanp menm. Anben pa gen gaz cheri, m di w sa deja, men alimèt pa men lanp, li pa ka, bon. Men kote, men, kenbe, eseye, men pase. Non. Pase m ap kenbe. Men, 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 men. Enben cheri, n ap reziye nou n pran l konsa. Antouka, n kouche papa pou al nan jaden. Mwen m bouke avè sa. Ok. Mwen rele osekou Pè Selès, dè milye, milye zanj kanpe ak mwen. Si m rele w Emanyèl. Woy. Ay. Cheri, leve non, i jou wi. Leve. I jou pa wè nan jaden, leve. Apèn 4 è. I jou, i jou. Leve pou al nan jaden. Si ti mayi a ta bon, m ta byen vann. Ale. Kote w te met dlo a pou mwen cheri? Gad bò vaz la w ap wè, bò manchèt la. A men cheri m kouche toujou. Ou menm ki te pou vin bwose m wi. Ah, a dwèt cheri mwen pou bwose w. Pase men nan bouch ou. Kounye a la cheri mwen ki pa manje anyen an, jan m ye la, m ret lakay la konsa. M ap vini kounye a, m ap pote ti mango pou ou. Mango m ka manje, ebyen ok, m ap tann. Pye mayo sa yo sal tou, fò w lave yo men gade, gade, gade. A ki m pral lave yo? Lèt mango tache yo. M a fwote yo nan dlo. M a fwote yo. Degaje w fwote yo, lèt mango tache yo. Ebyen ok, se lavi. N ap reziye. Cheri, nou p ap konsa non, rèv nou ap reyalize. N ap fini nan mizè. Wi, nou gen pou nou fini. Wi. Ale non, ale non. N ap wè pita, cheri. Ok. Oh, a pral gentan jou. Se madanm nan, li ban m tout bagay la yè swa, fè gentan, m pa wè si jou la non. Kounye a mesye a pati, li kite w la, li pa konn sa w ap manje, sa w p ap manje. Si m te gen yon moun ki te vin wè m, li te pote yon bagay pou mwen, m ta byen pran l. Antoulèka, ban m tann. Moun ki pase plis mizè a, li menm ki rejwi demen. M ap tann. Antoulèka, papa. Bondye, sa Bondye vle san repiyen. Kounye a la nan jaden an, pa konn sa y pap pote a, sa y pap pote. Dayou. Santia, kòman w ye? Mwen anfòm wi San. Ou pase wè mwen? M pase wè w, m gen lontan m pa wè w. Ban m pran chèz pou ou. Dakò cheri. Mèsi madanm. Pa regle men. Anyen non pitit. Ap fè limena pa wè jan w bèl. Kote sa, m ap fè efò. Fè chaj. Gen lontan m pa wè w, kòman bagay yo ye menm? Laj ou te konnen w nan mizè mwen pou kò m pitit. Mezanmi pitit jan fè chalè sa. Anben. Fon ti bagay m achte pou m desann ti chalè a. Desann chalè w non papa. Kote Maria? L al nan jaden, ou konnen li pa sou anyen, li pap fè anyen, menm yè swa nan fè nwa l dòmi. Sa k pase? Nou pa gen gaz, bagay yo pa bon. Nou pa gen kòb? Bagay yo pa bon, ki bò? Bèl fanm tankou w rete w ap pase tout mizè sa avè yon gason ki pap travay. Ou konnen se renmen nou te renmen. Se renmen nou te renmen ki fè nou arive la. M renmen li. M pa t ap ka pase mizè sa avè w gason cheri. M ap pran pasyans. An w gen kè w di w ap pran pasyans? Pasyans m ap pran. Kounya la depi maten ou vle di m ou pa manje la? Kote? M poko pran anyen depi maten non sista. Ou wè yon chalè? Ji a tèlman fre, desann chalè a pou mwen pitit. Ebyen bwè non pou desann chalè. Ebyen m pa rete non. Ebyen ok. Dakò. Ou pa kondi mwen? Non m pap ka kondi w. Depi lontan w konsa. Wi n ap wè ankò. M kontan wè w wi. Bye. Ok. Lanmèd. Talè li bwa fè l ap vin di m chalè. M si li te ban m ti gout m t ap santi m delire. Yon bagay m si tèlman ap fè m mal. M t ap byen bwè. Ap di m al kondi epi pran afè li kenbe nan men. Pa konn sa w al kondi. Yo pa bezwen konn si w pa t manje, si w pa t manje, li bwè bagay la li pa t bon. Bondye bon, m ap sòti nan sa. Yon jou pou Santa m ap manje gwo vyann pou li manje. Sandra ou kwè Dayou ansanm avè Sèdjo menm ki pi malere nan zòn nan? Mezanmi se wi pitit. Ebyen non tout moun nan katye a wi. Sèl yo menm wi. Wi, pandan nou bò kay li a, n ap fè ti pase nou nan chanm nou. Ebyen ann fon ale non pou nou wè yo. Sèlman ti pase yon bon ti gason. Men yo mal. Sèl lajan yo pa gen. Wi, yo rete ap pase mizè, yo pa gen anyen menm non. Ebyen antouka, ann ale. Ebyen ann ale non.